wi, demwazèl. Ou wè papa w vin la? E avan pami. Kiyès k ap mande pou li? E 13 plon, di l 13 plon. Ok, dakò. Ou kwè granmoun nan la? Kiyès sa menm? Sa l vin fè la? Sa l vin fè la? Pè Anpami, se mwen menm, ou pa bezwen pè. Ou vin touye m? Non. Ou vin touye m? Papa Niko, pè Anpami, papa Niko, monchè m vin la pou yon rezon byen detèmine. Ann al, ann al, ann al. Vini, vini. Ou pa wè mennaj ou e lekòl li renmen, bon mwen menm la, yo m pran plezi m nan gade l. Zanmi m. Chak lè m anlè a, m nan lakou a la, m fè yon ti parèt la, l ap pase pral lekòl, m byen kontan wè l. Frè m, frè m, si wè moun ki di m sa a, se yon moun brother man, yon pèsonaj, afè moun pa janm regade l dòg. Antanke jèn, misye se yon moun ki toujou ap konseye m pou m fè liy dwa. E wè brother, wè misye se modèl mwen. M pa bezwen di w anyen ankò menn. Sa vle di w vin touye m lakay mwen? Non, pa bezwen pè. Ou mennen gwoup gang yo la? Non, vin, ou mèt vini, e sèl mwen menm ki la. Pou m kòm, pè Anpami, pa bay tèt pwoblèm. Pou m kòmanse, pou m kòmanse, ban m di w yon bagay. Pou m kòmanse, pou respè m gen pou ou nan zòn nan, m te pale ou pa t tande. Pou m kòmanse, m ap mande w eskiz paske m santi m te frape w, men fò m te frape w. M pa t konn si te chimè. Menm ou menm m pa t konn si w te nan gwoup gang tou. M pa t konnen lè w t ap pale m nan, m pa t konnen. Bandi a reflechi tou wi. E pa paske m nan gwoup gang pou m pa konprann ou non. Sa gen, re, re fout ret anndan. M ap vini. Èske w konprann sa m di w la? E pa paske m nan gwoup gang pou m pa konprann ou. Pè Anpami m pale w. Poukisa lè m te pale w la ou pa t tande? Se nan ti kalbas wi. E nan ti kalbas. Tout sa yo te moute wi. Lè t jennen m ka vòlè pa de baton non l pa ban mwen. Ou wè lè m pale w la si w tande jeneral sa w pa al, ou pa al annafè ansanm avè l, ou pa al derespekte l, ou pa t ap rive la. Bon moun nan vin kote w pa sèvi l anyen. Kisa w ap sèvi? Sa w ap achte pou li a? Pran ti bagay anndan tande. Enben ok papa. Oh oh. E wi pè a. Wi. Sa k pase a, m swete w konprann. Wi. E si m pa t ba w ou pa montre yo kay mwen? Ah, men malgre ou te konn kay ou. Men sa w ap fè. Ou konn sa w pral fè mwen la? Wi. Pi gwo sèvis w ap rann mwen. Wi. Kite zòn nan. Si w pa kite zòn nan, lavi m ap an je, ou menm lavi w ap an je tou. Kite zòn nan, pè a. Mezanmi, m pa gen mwayen pou m viv, non. Kite zòn nan. M pa gen mwayen pou m viv, non. Se sèl ti bout joupa sa m gen. Men lè w di m kòmsi pou m bay zòn nan. Kote m pral viv? Kote m pral viv? Ooh, e kounye a m nan cho. Ou konn sa w ap fè? Non sèlman w ap kite zòn nan e w p ap rete nan zòn ki prè. Wi. Apre sa, mwen menm m ap mouri. Wi bro, ou wè moun sa menn? Se yon moun, misye chaje bagay nan zòn nan pou l pèdi. Li kòmanse pèdi brother. Misye gen yon machin la men, nèg yo leve tout kousen, tout bagay nèt ladan l menn. Telefòn misye te sou bagay la. Apèn misye bliye, bliye yon bagay anndan lakay li an, ant bous li, yon bagay konsa, misye antre. Lè l tounen brother, li jwenn machin nan debalize menn. Men radòt. Yo, bagay la deranje, bagay la toumante menn. Ban m di w yon bagay frè m. Kòm ou di misye se modèl ou, yon sèl bagay m konnen, chak modèl gen yon modèl. Ou wè sa m vle di w la? Jiska prezan m pa gen pwoblèm ak sa. E yon sèl bagay ki gen baz, fè madanm ou konfyans. Depi l di w li pa ladan, li pa ladan. Bon mwen menm e bon patnè m ou ye, ou konnen gen yon seri de voksal m p ap janm ka ladan. Men sa m ap fè baz. E patnè m ou ye, m ap oblije rann ou sèvis lan, m ap oblije toute w. Wi. Paske bagay yo cho nan pla menm la. Wi. E mwen menm 13 plon, m pa yon nèg k ap bay piyay sou mwen konsa. Wi. Retire kò w paske m pa ta renmen w mouri vre. Men si m pale w, si e pa bouch ou, ou pa rive la. Wi. E paske w se yon granmoun alèlè, w se yon granmoun ki pale anpil. Wi. Enben oke gason. M pa gen pwoblèm non. M ap gade sa m ka fè m. E lè w ap kite la, se mwen ki pou ta vin chache w pou m pase ansanm avè w. M ap degaje m, m ap degaje m. Ou tande sa m di w la? Wi. Pou nèg yo pa fann trip ou. Wi. Depi nèg yo pran w lavi w fini. Ou mèt di lavi w fini. Wi. Mwen 13 plon di w sa. Wi. Paske ou wè jeneral la pa konn si w pa mouri non. M di jeneral la konsa, ou mouri. Ou tande? M di jeneral la m tiye w. Poutan, ou leve w sove. E tout wè w wè m ap di patnè a, piga l tire sou ou a, m konnen w pa mouri atè a, e may m ap mete wi. Wi, m te wè sa wi. Ou pa pran m pou move moun non. Non, m pa pran w pou move moun. Enben oke, mèsi gason, mèsi. Mèsi, m ap gade pou mwen. E gade, aprè midi a la, ou dwe kite zòn nan. M ap kite, m ap kite. A tout pitit ou a wi. Wi, pa pale fò, pa pale fò. Ou tande? Wi. Si yo pa jwenn ou, y ap pran pitit ou a wi. Wi. Enben oke. Piga w lage m nan cho non. Non, m p ap lage w nan cho, kòman m di w, m di w pa gen, pa gen pwoblèm. Pa bezwen di moun konsa se mwen menm k ap fè w sove, m ap vin dèyè w la, prepare tout afè w. Dakò. Kote w vle ale? Èske w vle al lwen lwen? Non, m ap rele w, m ap rele w pou n konn kisa m ap fè. Pa ret nan zòn nan non, pè anba mi. Wi, wi. Wi, m mèt ale. Anben gade, sa m pale w la ret an sekrè wi paske vye manje la. Wi. Depi bòs la konn bagay sa mwen menm m pa rele 13 plon ankò, y ap fè m fè farin. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm gason. Anben oke. Ou mèt ale. Pè a? Wi. Pote w byen wi. Dakò. Anpil eskiz wi pè a. Wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E pou respè m gen pou ou wi pè a fè m pa sou yo pè a. Wi, m konprann sa. A wè pè a, m tou brake la wi pè a. Ay! Ah, ou pa bezwen bay tèt pwoblèm. Leve, leve, pè a. Leve, pè a, m ap fè w mal, pè a. Pou tifi m nan pa wè. Ah, ou pa bezwen bay tèt pwoblèm. Ou gentan kouche, pè a. Wi. Pè a, jan m di w la. Wi. Piga okenn vwazinaj okouran de kou a. Wi. Kite zòn nan. Wi. E si w pa kite zòn nan? Wi. Jeneral Stadens ap boule w a tout kay ou a la. Wi. Dakò. Wa di 13 non te pale w. Wi, gason m, ou mèt ale. Mèsi anpil. Anben, pè a, kenbe sa nan men w ankò non. Mèsi. Dakò. Ok, pè a. Dakò. Gran paran, wi. Wi. Bon, bon, lè di m bay. Li di m bay la. Kote m pral viv? Kote m pral viv, mesye? Gade nan jan m lage kò m non. Bon. A nòmal, nòmal, li nòmal nèt. Si se konsa bagay yo ap dewoule, pou nèg yo fin bat mwen konsa, epi pou m bay zòn nan, tonnè kraze m, mwen menm anba mi lòt level, sa p ap fout pase konsa. M ap wè ki grenn nèg sa yo gen nan mouda yo. Woy, gade kijan m ap pale fò. Bon, m ap wè. Bon, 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 m p ap fout bay la pou m wè. Bon, m pral demoutre w ki grenn m gen nan mouda m mwen menm. Ki grenn mwen gen nan mouda m? Yo fin bat, wouch! Yo fin bat mwen, bat mwen nan eta sa, epi pou yo vini ankò pou di m pou m bay zòn. Depi manzè ap soti m ap oblije swiv li pou m wè, pou nou ka konfime èske l nan bagay konsa. Men m pa kwè non menn. E bro, yo, l ap enpòtan menn, paske menn, m renmen fi a menn. Paske m pa kwè, m pa kwè lekòl, m pa kwè lekòl ap bay madanm ou tan pou l nan radòt konsa menn. Jan madanm ou kwè nan bagay lekòl, edikasyon l menn. Antouka brother m pa gen pwoblèm menn. Kòm ou di menn, yo, brother, mwen pran konsèy ou, mèsi brother menn. Kòm ou toujou la pou mwen menn. Yo, ou mèt konte sou mwen menn. Ou mèt konte sou mwen. Tout sa yo di ou mèt tcheke m. Rèd. One love, frè. Yeah. Gade de tenten mesye. Bon. Kiyès ki gentan al di misye bagay konsa? Wè, wè, wè Ayisyen menn. Lang yo tèlman pale menn. Avan yè wi menn m wè ti manzè nan baz la menn ap byen bay nèg yo sèvis wi. E li menm kap jere tout bagay, jere tout kou menn epi yo gentan al rele mennaj li al di l bagay sa. Antouka, wè moun sa k di l sa, fò n konnen l, fò n jwenn li e fò n fè tèt li kanmenm. Yo, m pa prete, fò m ale. Shit man. Tonnè kraze m! Mwen menm anba mi lòt level, m pral wè po grenn piman ak po piman, sa k pi pike. Papa, sa pou w pale deyò a konsa, oh oh. Kòm, ki pwoblèm ou genyen? M pa ka pale? M pa di w pa ka pale non papa, men sa w genyen papa, ou gen, vini papa. Ou genlè gon pwoblèm papa, sa w genyen? M pa gen anyen, m pa gen anyen. M pa gen anyen pitit mwen. Epi sa k te vin kote w la papa, sa l vin di w la? Ah misye se mande l t ap mande m. M pa wè sanble bon moun non papa. Hein? M pa wè sanble bon moun. Non, e yon wa la rete, misye pa gen bon moun li ye. Ou konnen l papa? Wi, timoun nan wo, timoun nan wo e nan pretan wa. Se yon afè bagay kòb l ap mande m, m di m pa gen, li fè m nève. Ann antre non, m pa gen. M pa kwè non papa, ou genlè gon bagay w ap kache. M di w m pa gen anyen, w ap di m gen bagay, kisa m gen m fè m ap fout kache w la. E ou fè m fout granmoun mwen. Hein talè ou tap joure byen fò ap pale byen fò kounya ou te gentan ba fò mal. Bon moun sa. Quentin! Uh-oh. Quentin! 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 Wi! Pa di m si w ap vin la non. Kòman w cheri? M ale, m tounen, menm bagay sa. bagay sa. Leve pou goumen non zanmi. Pa nan avèw non frè. Pa nan avèw non zanmi. Pa nan avèw. Papa m la wi pa pale fò, li la lap dòmi. Papa w la kisa? Rele l mwen. Rete. M bezwen gen moun pou m pale avè l, rele l mwen. Sa pou fè? Pou m konn kòman nan ki eta l met. Kòman ou vin la? Kòman ou vin la? M pa di w lè w vin la konfòme. Èske w pa konnen se konsa m mache? Non fòk ou fòme w pou vin la. Ou konn papa m, ou wè papa m pale anpil nan tèt mwen. Ou konn kòman granmoun sa ye deja, e konsa w ap vin la? Bon m di w yon ti pawòl. Jan m fè w tande yon ti plen kwen nan kay la, ap di mwen m ap konsa tou? Ah ou pa renmen m vre, ou pa renmen m kòm pou nou zanmi menm. Si w te vle nou zanmi ou pa t ap vin la konsa. Ebyen paske m renmen w ki fè m vin la toulèjou konsa pou w ka pran fòm kò w. Ebyen di m sa w pote pou mwen la sè m. Ou pa ka ofri m chèz paske papa w la? Oh mezanmi ou p ap ka rete non. M tou di w sa ou p ap ka rete. Jodi a m p ap fè yon pa. Fò granmoun nan vin jwenn mwen la. Mezanmi ou pa Wendy! Kouri ale al kache. Al kache. Kite m la Wendy. Papi! Mezanmi sa m pral fè? Madam nan pral mete m nan kòd wi. Jodi a fò m jwenn papa w pou m konnen nan ki eta l mete w la. Kite m la. Se sòti m, se dèyè m vin dèyè w pou n sòti a bòs la la. Ki moun pral sòti a? Bòs lan la. Ki bòs sa? Oh. M rate yon espektak! Bonswa wi pè a. Quincy, kiyès ki pè w la? Papa, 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 e zanmi m, ou konnen zanmi m li papa. Quincy, ey, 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 pa touche m, pa touche m. Leve monchè ann ale. Kiyès sa? Kiyès sa? Ann ale monchè. M pa prale non menn. La ou wè? M pako prale. Nou pral antrene nou kap vin kraze. M pako fin goumen monchè. Nèg sa. Oh! Bat yo a tou. Se ban m kou menn. Zen, ou pa moun ka kanpe. Ann ale monchè. Jet, se ban m kou sèl sè bat moutre m kou sa. Ale. Baz, ou wè mwen? Ou wè sa ou wè sa w fè? Lopital m pral. Bann malpwòpte, lòt semèn nan la yo mèt pral kraze dan nou wi. M wè w ap pran pòz pwofesyonèl ou. M pral antrene, se paske m pran dechire nan pye k fè w sa w te fè avanyè. Plis malfrendeng ou vin fè jodi a. M pral antrene, epi m ap tounen nan bounda w. Mwen menm Frantz, m konn sa m ap fè. Ou fin Ouvè dyòl ou pou w pale m. Oh oh, m la wi baz. E mwen wi. Ou pa wè m tou yon sòlda sou do m. Epi m kanpe anfas nou de a. Se malpwòpte w la, bon ta sanble se chiko n manje. Epi. Ban m di w yon bagay, twòp ou radote la twòp baz. Pran nimewo m, lè w prè pou yon bon konba wa rele m. Wè lè sa e mwen k pral kraze dan w. Sa a se yon bagay pwofesyonèl, pale depi w mouri ak kimono sou do w, leta p ap vin nan bounda m. Ban m nimewo m nan men. Kòm m wè e san nou tout sanble a vòlò. Epi w te pran l. El pa t pran. Ekri nou baz. Ban mwen l. Lè ou prè rele m epi m pral kraze dan w. Pa mwen bay ti kob. Depi w manyen misye bon mwen baz. Ki bagay radòt wap di la? Yo manyen ou rese la twòp. Pran malpwòpte w la ale tande men. Bann kaka mesye. Si misye pat lou sou do m la m tap. Ah! Yo, m te dwe ap di w pral fè konba. E a malpwòpte sa yo menn, ti chiko sa yo menn. Quincyta! Ki. Papa. Sa gon stupid konsa. Si. Sa sa ye la? Zanmi, bon papa pa konnen l deja. Kote, kote w soti, kote w soti a, a, a bagay sa e Quincyta pou fin nan ti bout lakou m nan. Wi, papa m pa toujou di w toujou ou fè moun twòp papa, fò w korije papa, sa w genyen? Pou sa w wont e pa manti. Vire dèyè pou wè si w pa pete. Vire dèyè m si m wè pete. Non! E ou k pete! E ou k pete! Si w pa t konnen w te konn pete, ou pa ta mache toutouni konsa. Mwen menm ki toutouni an? Wi ou toutouni. Gade tout pijanm demwazèl la vin nan ti bout lakou m nan toutouni konsa. Epi, kite m, kite m pale tande! Kite m pale! Tankou ou menm, kijan w rele menm? Mande Quincy. Se yon mouvman rapid li ye wi. E sa k fè m di w, e kontwòl bèf la ki nan ki nan savann nan anlè a, depi nou fin pran l, nou pa bezwen kite moun konn sa. Nou pa bezwen kite moun konn sa. E an pasan, rezilta nèg yo gen pou yo bay la, fò l pozitif. Ki rezilta? Rezilta anpami an. Ti granmoun nan. Nèg yo te gentan rele m yo di m yo egzekite granmoun sa wi. Tande yon tenten. Alò, pou dat sa pou nèg yo pa ta gentan fin egzekite, ban m di w. E pa mwen k bo, e pa mwen k jeneral ou, m nan telefòn ou nan telefòn. Si yon bagay ap pase la, kisa w ap fè? Yo pa bezwen met, mwen pa bezwen mete nou afè m non. Sa m, e sèvis m ap ba w la. Si yon bagay t ap pase la, ki kòman w t ap fè konnen? M nan telefòn, ou nan telefòn. E ou k jeneral la? Demwazèl la avè m ap pale, kijan w rele? Mwen rele Madana Toutouni. Madana Tout, ou non sa? Ou pa t bezwen ban m sinyati w. Ou pa bezwen, ou mache toutouni. Papa e kote m li vini, e pa kote w non papa. Kite m pale avè l non. Konn ti ta, bon, pou ki laskal sa ye? Kite mwen e toutafè nòmal, ou vin a zanmi w, zanmi w e pa zanmi m, kite m pale. Bon, wi demwazèl. Nan jenerasyon w te leve a, menm jan w leve a. Wi pitit fi m, pale a pa ba w. Konsa w gon yon ti jèn fi. Wi. Non, banana, pa pale konsa. Ou pran nou fè l tounen menm jan avèk manman w. Menm jan manman m, wi, kontinye pale. Ou fè l tounen menm jan manman w ki tankou grann nan, menm jan avè w k ap mete 10 pantalon sou ou a. Wi. Yo sak pase menm, m t al kay paran fi a. Baz m ale vre frè m. Lè m rive kay paran m, m pat jwenn yo, m chita menn. Apre m wè l ap vini menn. M mande l eskiz pou m ka pale avè l. Oh oh, m kòmanse pale baz. Gon kote l fè kè m kontan baz. Li di m tann li la, l ap vini. Mwen m panse m tou bon. Oh lè m gade yon sèl baton baz. Ah! E bon pye m ki chape m wi frè. Ou kouri. Ah ah! Kounya m vin wè, kounya w ap di m ka kote jwenn avèk toutouni sa? Ou fin pale? Ou fin pale? Ah! Pou m te lage l! Pou l te kòmsi rete toutouni nan lari a, k ap di, Venez à moi tous les garçons qui ne sont pas fatigués. Menm jan avè w! Ou konn sa k pase demwazèl? Papa, mezanmi! Fout tèt, fout tèt sou chèz. Sa k genyen? Gade yon granmoun mesye. Epi ou konn sa k pase? Fout ou deyò nan lakou a! Fout ou deyò! Wè granmoun. Talè, ban m prale. Fout ou deyò! Bon, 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 wè si m ap bon, granmoun ou ye. M ap prale tande.